Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ou pral tande videyo enstriksyon sa ki gen kòm tit Cho oswa frèt. Nou envite ou chwazi yon lè nan jounen an pou rekonèt diferan tanperati ke nou jwenn lakay nou. Premyèman, kisa w pral fè? W ap mache pye atè sou diferan kalite etaj ou jwenn anndan kay la. Kijan li fè frèt? Epi si yo manyen ak men yo mi yo ak andeyò kay la, ki tanperati yo rekonèt lòske ou manyen deyò kay la avèk anndan kay la? Se sa m vle pou konprann. Dezyèmman, fè kit glas ak koloran natirèl epi jwe tach sou yon fèy oswa yon etaj konkrè. Kijan men ou santi ou aprè ou fin trase l ak glas sa a? Se sa nou te pote pou ou, si ou pa konprann, ou kapab rele pou n kapab plis ba w oryantasyon. Tchaw tchaw!